À l'ordinaire, ce matin 7 avril 2021, nou la pou nou prezante le bilan des différentes activités de la PNH à travers le Sud pour la période allant du 1er au 31 mars 2021. Òdinèman, nou konnen toujou kòmanse avèk le service de la circulation des véhicules et de la police routière ki anrejistre 25 aksidan pou peryòd la. Gen 23 ki kòporèl nan 25 lan, gen 6 moun ki mouri, gen 34 blese e gen 3 lòt ki te blese plizoumwen pa grav. Li fè 2 operasyon, e gen 2 zam ki sezi, answit gen 11 zam ki rekipere. Pou la BPM, la Brigade de Protection des Mineurs, li resevwa 9 plent, e 6 ka de vyòl e 1 ka de tentative de viol. Pou usage illicite de stupéfiants, se yon sèl moun, li rele Salomon Willy, ki gen ti non Rasta, 32 ans, ki te arete pou usage illicite de stupéfiants le 1er mars du côté des Deux Mapous. Pou trafic illicite de stupéfiants, se te René Pierre, ki gen ti non Zab Mwen, 38 ans, ki te arete nan dat 6 mas du côté de Cavaillon. E gen Douza Madro, ki gen 40 ans, ki te arete pou menm chèf dakizasyon an egalman le 26 mars du côté de Saint-Louis du Sud. Pou des cas de détention illégale d'armes à feu, yo te arete Toussaint Jean Smith, ki gen 37 ans, ki te arete le 22 mars du côté des Croix Martyrs. Gen Polycarpe Ulrich, 34 ans, ki te arete Croix Martyrs tou, nan menm dat la, le 22 mars. E zam yo te jwenn nan men yo, se yon zam ki gen mak Luger, 9 milimèt, yon pistolè, ki gen kòm seri RKN 63, ke yo te jwenn nan men yo avèk 4 katouch. Gen 2 moun ki arete pou vòl de motosiklèt, se Loli Mario, ki gen 16 an, nan dat 12 mas, ki te vòlè yon motosiklèt du côté de Fond des Dons, kote ki rele Lomon. Dezyèm moun ki arete a se Etienne Watson, ki gen 17 an, li te arete 2 mas pou li menm, nan dat 29 mas, toujou pou vòl de moto. Gen 2 moun ki arete pou ka de vòl à main armée et association de malfaiteurs. Se Joseph James, ki gen ti non Mèt, ki te arete Kasyèl Okay, nan dat 24 mas, e gen Etienne Oxy, ki te arete nan dat 19 mas, du côté de la Hatte. An gwo, lapolis arete de konsè avèk lajistis pou se mwa de mas, 133 prévenus, e gen 38 ki arete sur mandat, 95 arete an flagrant délit. E konparativman a mwa fevriye a, gen yon bès ki kote nou te arete 161 moun pou le mwa de fevriye. C'est le bilan pour le mois de mars. Dans le cas de Joseph Peter Rousse, se pa t enfòmasyon, se pa t operasyon ki te fèt. Swivan enfòmasyon ke nou resevwa de madanm Peter Rousse, ki rele Joliette Petiterre, aux environs de 2 zè, te gen yon mesye ki rele Zacharie ki vin frape pòt kay li. Lè l frape, li mande kiyès, li di l se Zacharie. Men m pa konn sa k te nan may Zacharie a. Pa la swit, li frape ankò, li mande l kiyès, li di se lapolis. Lè misye fin sòti, kounye a, madanm nan kite l sòti, lè l sòti, misye tande 2 katouch pati. Madanm nan sezi nan peryòd sa a, lè sa a, li di, bon, kisa k pase? Misye di Zacharie, apre sa, l di lapolis. Madanm nan vin pa sòti ankò. E nan pa sòti, gen yon vwazen k ap pase, vwazen an vin wè misye nan demen maten de trè to. Li di, Joliette, men Peter Rousse sou galeri a. Li jwenn misye benyen nan san. Li di, vini avèk yon dra. Lè sa a, madanm nan sòti, li wè se Peter Rousse ki mouri a. Men nan kad operasyon ke n ap pale a, sa pa t fèt di kote kote Peter Rousse mouri a. Se yon kote ki nètman opoze a kote lòt 2 mesye mouri a. Kote sa rele Sitadèl, li ant Fonfrèd, li ant Sitadèl, yon kote ki rele Savanèt. Kote gen Zacharie ki mouri avèk Dodier. Dodier Adler ki gen ti non Ajamè. Nou konnen Dodier Adler la, se li menm ki te ranplase frè li Camelo, ki te mouri dènyèman, Fonfrèd, nan zòn sa a. Men sa k te mennen lapolis nan zòn sa a, se dè doleyans ke lapolis resevwa. Gen tire k ap fèt nan zòn nan chak swa. E nan zòn kote yo te ye a Sitadèl la, se nan moman sa a ke se lapolis te deside fè yon patwouy prevantiv nan zòn nan. Se pandan sèt patwouy sa a ap fèt, kote gen yon gwoup nèg, anviwon 10 konsa, pandan yo pa t ko monte se machin lapolis, lapolis pran tan sou yo, epi yo tire sou lapolis. Li pami lekèl genyen 2, Zacharie avèk Adler Ajamè, ki jwenn santans yo nan peryòd sa a. N di gon moun ki frape nan pòt kay Zakari, kote madanm ni Joliette, mande kiyès, moun nan di se Zakari. Alò, kay Peter Russe. Li di se Zakari. Lè l tounen frape ankò, Zakari a di, selon madanm nan, di se lapolis. Se lè sa a, madanm nan kite mesye a sòti deyò, an palan de Peter Russe. Aprè yon ti tan, l tande 2 katouch pati. Se dan demen maten, gen yon vwazen k ap pase, ke SDPJ gen pou entèwoje li, ki di madanm nan, Joliette, men Peter Russe sou galeri a. Se lè sa a l vin remake ke se Peter Russe ke yo te tire. Men se nan menm matine a, lapolis t ap fè operasyon nan. Non, lapolis pa t fè operasyon, m di w. Lapolis te resevwa plent gen moun k ap tire nan zòn nan Sitadèl chak swa. Yo te deside fè yon patwouy de prevansyon. E nan patwouy prevansyon an, yo espante sou yon gwoup nèg. Lè gwoup nèg la wè se machin lapolis, yo tire sou li. Se lè yo tire sou lapolis ke sa gen 2 nan nèg yo ki atenn. Alò, te gen ladan yo ki te gen bon zam ladan yo, men yo te resevwa 2 fo zam tou. Alò, nèg ki te gen fo zam yo, difè ke zam nan fo nan men w, lapolis parèt anfas ou, ou pa ka tire vre. Men erezman, nèg sa yo ki te gen zam nan men, se yo ki gentan chape. 2 nèg ki te gen fo zam yo, se yo ki mouri. Lè w ap gade zam ki te nan men nèg yo, w ap wè pa gen moun ki pa kwè se pa bon zam yo ye vre. Malerezman pou yo. Yo te nayif nan sans sa tou. Kite m di w, Dodier Adler, nou tout konnen deja, se yon nèg ki ap bay pwoblèm nan zòn nan. Kòm nou konnen se li menm ki te ranplase frè l Camelo. M gen deklarasyon anpil moun nan zòn ki di ke Dodier sa pa p kite moun anlè a viv akoz de frè l la ki te mouri a. E nou konnen ki aksyon nèg sa te konn fè deja. E Adler sa, se yon nèg ki gen moun mete pou li, veye pou li devan bank yo. Chak fwa pou yo fè yon kou, yo gen moun, yo gen korespondans avèk yo pou yo fè kou a. 2 avril, se te 2 avril, se te René Wilson, ki gen 38 an, orijinè de Tigwav. Gen René Rénal, ki gen 70 an, orijinè de Tigwav egalman, ki se papa René Wilson. Gen Senjwa Jocelyn, gen 41 an, ki se moun Tigwav egalman. Mesye sa te vin Pò Sali, yo te gen yon bis avèk yon minibis avèk yo. Se nan bis la lapolis arete yo. Men 3 mesye sa yo, tou lè 3 pa evade de prizon. Se sa k fè nou genyen men mesye la ki rele René Wilson, nou gen enfòmasyon a dispozisyon nou sou tout evade de prizon yo. Sa di depi w bezwen enfòmasyon sou yon nèg klike w ap jwenn enfòmasyon èske moun sa se yon evade de prizon. Ebyen se konsa nou vin jwenn nan tout enfòmasyon ke nou genyen René Wilson ki te vrèman yon evade de prizon ki te arete pou asosyasyon de malfetè ki te sove nan prizon Kwadèboukè. Men lè 2 zot, papa l avèk zanmi l lan se pa evade de prizon yo ye, yo te al tribinal, yè apremidi yo libere. Kote premye enfòmasyon sa te soti? Premye enfòmasyon sa te soti Pò Sali. Men ou konnen lè ba w enfòmasyon, fò w travay li, enfòmasyon lè l vini, li pa vini fyableman, se pou travay enfòmasyon pou ka jwenn bon enfòmasyon an vre. Ou di moun sa yo, yo libere? Wi, lè 2 libere, se René Rénal avèk Saint Joa Jocelyn ki libere. Lòt evade a, li Wi, li toujou, non, non, li poko transfere, men li toujou Okay.